Nou menm, plantè andwo nan komin Chansòlm, nan depatman Nòdwès, nou gen 165 ekta de tè. Se perimèt andwo ki pi gwo perimèt sou depatman an. N ap travay a yon mwayèn de 240 plantè. Nou wè manyòk, nou wè pwa, nou wè mayi, e nou wè bannann, yon jèn ti bannann ki trè bèl. Mwen menm, m se Pierre Chalmagne, m se prezidan perimèt la. Koulye a, jounen jodi a, gras a prezidan Jovenel Moïse, ki vin mete yon sistèm pano pou nou, depi gen solèy, solèy la se dlo ke l ye pou nou. Yon bèl pwa nwa, yon bèl jaden pwa nwa ki sitèlman donnen anpil, paske li jwenn dlo. Yon bèl jaden pwa nwa. Wi, menm solèy ki t ap kraze nou an, kounye a se solèy sa ki fè nou jwenn dlo a. Paske pye manyòk plante, pye pwa plante, pye bannann plante, e kounye a nou di mèsi paske solèy la voye dlo ban nou. Depi gen solèy nou gen dlo. Lè gen pwoblèm gaz sou peyi a, kòm nou konnen nan sa mesye opozisyon yo t ap fè a, kote ti galon gaz, nou konnen ki pri te konn vann, gen ti galon gaz te konn rive nan 700, 800 dola, 1000 dola menm, avèk anpil presyon pou jwenn yon ti galon gaz. Nou menm bò isit Andwo se ri n ap ri, nou t ap mande Bondye ban nou solèy, depi nou gen solèy la, nou gen kantite dlo pou nou alimante, pou nou wouze tout tè nou, pou nou fè manje, pou nou fè jaden. Nou kontan, chak jou n ap priye pou prezidan Jovenel, n ap bat bravo pou li, paske depi w gen dlo, ou gen lavi.